lari a, nou pa ka fè bagay nan lari a. E n ap jis fè sa k posib la, m ap jis bon. Ok, pa gen pwoblèm. Kòm n ap fè sa, n ap prale. Bon patron ou tap vin la ou pa te dim si ou tap vini. Men m wè bagay sa yo, jan m wè, kisa sa ye la bòs mwen? Gad kouman bagay yo byen, bagay yo byen sal, bon m pa, sa, sa, kisa yo vle la menm? Hein? Epi e deyò m wè la, kouman w fè deyò a, sa w ap fè deyò a la? Sa fè w wè m kanpe deyò a toujou, se yon travay m tey fè, epi kle an m pedi, e sa ki fè m pou fè w ouvè pòt la. Sa k pase? Kle a pedi. Kle a pèdi? Ahan, e sa ki fè m pou fè w ouvè pòt la. An kounya la m p ap antre? Non, nou ap oblije achte yon lòt kadna pou nou ka mete yon lòt kle nèf. Ankò atè a, sa fè w wè sal konsa patwon, ou konnen gen yon pwovèb ki di. Jodi a la m sitèlman bèl levanjil la m pa konnen menm. Yon pwovèb ki di patwon bagay a malere pa janm bon. Depi lòtrejou m te yon ti malere ki ka vin netwaye la pou mwen, bon jodi a menm t ap tann li m pa janm wè l vini. Bon, peye w kounye a w peye yon lòt. Ou gen twòp lajan, ou pa ka travay ankò vre. Ou wè di m wi si w pa ka travay ankò pou di m. Non, m ka travay patwon, ou konnen. Bon, e kle a, bon, kisa n ap fè la? Kle w mwen kounye a, kisa n ap fè? Kle w pèdi, m bezwen antre, m pa ka antre. Hein? An men n ap oblije achte yon lòt patwon. Ou konnen nou pa gen nesesite lajan, n ap achte yon lòt. Ou konnen sa se nan men nou ye. Sa se yon ti pwoblèm li ye pou nou. Kòm ou di m se yon ti pwoblèm, men kle m pèdi, kòman fè kounye a ou di yon ti pwoblèm li ye? Ou konnen patwon, ou konnen nan, nan. An men ok, nou pale anpil, pale anpil, kòm ou di kle a pèdi, li pèdi, èske w a jwenn kle a oswa yon lòt m voye achte? An lòt w ap oblije voye achte patwon pouki m t ap fè twòp travay, m pa konn kote li tonbe ojis. Sèl sa m ap di w, m ap di w pi bèl ti pawòl. Pa ouvè pòt la, pa gate kle a. M pral voye achte yon kle, tande. Ah, ok. M gen kle lakay la. Kle nan lòt kay ou wè anlè a, m gen kle ladan l. Tande? Ah, ok. An men, m ap voye achte yon lòt kle. Men gon pwoblèm. Ti pwoblèm. Men lè m fin ba w bagay sa yo, si youn pèdi nan yo ankò, konnen tout bagay sa yo sou kont ou. Epi m avè w, w ap soti la, m p ap peye w yon goud non. Sa pa janm fèt ankò patwon, se travay m t ap fè ki fè sa te pase. An men ok, nou pa gen pwoblèm sitwayen, m pa ka nan kont avè w paske tout bagay yo sou kont ou ye, ou te regle tout bagay, ou konprann? An men ok, nou pa gen pwoblèm pou sa. Tout bagay la. Nou pa gen pwoblèm pou sa bòs mwen. An men ok, m pa rete non. Paske m t ap pran machin nan la, m pa ka al nan machin kounye a, e la m ye, m pa konn dayè ou konnen la, gen yon lòt bagay la devan la, fò m al gade yo tou, konprann? Fò m fè yon ti mache. Jodi a la m santi si m jwenn yon moun m ap bay levanjil la paske mizik la dou m santi l nan tout kò m. Si yon moun asèpte Jezi tou se konsa l ap santi kisa si l fè ak tout bagay. Bonswa frè. Bonswa. Ou asèpte Kris la deja? Kris la? An palan de kiyès w ap pale la? De Jezi. Ou tande yon ti mizik m ap chante? M ap tande la. Sa ka rive w ap tande yon mizik. Paske depi w tande w ap satisfè. Levanjil sa w ap pale m nan, bagay sa pa enterese m tou, bagay tou, w ap di m li dou. Pou le moman e madanm mwen mwen wè k pi dou pou mwen. Ah, anben Jezi pi dou pase madanm ou. Wi, m ka konnen Jezi pi dous, men pou le moman m pa enterese. Bon, ok, antouka, e tout machin sa yo, sa w fè ak machin sa yo? Machin sa yo, mwen gad kòman w wè machin sal la, ou pa netwaye yo nan, kisa w ap fè ou menm? Ebyen ok patwon, pwoblèm ki pase, tout pwoblèm sa yo wè nou jwenn jodi a, se paske nou te rantre malere nan afè a moun. Apre sa, dja nou p ap rantre malere nan afè a moun ankò. Ou konnen kote malere ye, toujou gen pwoblèm. Ok, m swete sa. Ok. E bagay sa yo anlè a, èske w vizite yo deja? Ah non, m vizite tout patwon. Play la, tout anfòm nèt. Ou di tout bagay anfòm anlè a? Anben, m pa bezwen antre ankò, sa w vle di? Tout bagay anfòm. Lali, si pou rantre ou menm ki konnen, men si te pou pa bezwen pè anyen, tout bagay. Ok, m pa rantre non, m ap kanpe devan baryè a, m ap gade, ou konprann, m pa bezwen pou moun konn afè nou, ou konprann, m pa konn afè m paske m ap kanpe devan baryè a, m ap gade baryè. Tande? A men se serye patwon. An nou fè ti mache non, an nou fè ti mache. A men an nou fè ti mache patwon, an nou pwofite wè. Bagay yo bèl, bagay yo bèl la, bagay yo bèl, bagay yo bèl. Ok, poko gen ekip k ap jwe andedan la? Patwon, poko gen ekip. Bon patwon, nou gen yon ti ekip k ap moute a, k ap bay pwoblèm wi pi devan. Pa jwe, pa jwe, pa jwe, pa bay ekip yo. Mwen m la, m la, m gen jwè m yo la, jwè m yo la pou sa, bòs mwen. E poutèt sa m vini menm, ou konprann? E pou sa m vini menm. M tande gon ti ekip k ap anmède nou la, m vin pou sa menm, ou konprann? Nou pa gen pwoblèm pou sa, nou pa gen pwoblèm pou sa. Tout bagay ap ranje nòmal, ou konprann? Ou konnen ekip an nou an pi fò patwon. Non, ou pa bezwen pè, ou pa bezwen pè. M pa menm antre, m pa antre paske li kòmanse ta, paske m pral regle kèk bagay la, m ap chita la. Mizik la kounye a m ka pale ansanm avè w. M ap tande w. Zanmi pa m, ou wè de madanm w ap pale a sa pa enpòtan. Ou wè, anvan w gen madanm kiyès ou mete devan se Bondye, paske se li ki te kreye w. Amèn. Yo di sa wi. Nan Jan 3 vèsè 16, Car Dieu m'a tant aimé le monde, qu'il a donné son Fils unique, afin que quiconque croit en mais qui ait la vie éternelle. Bèw! Paske Bondye kreye tè a ak syèl la. Oh wi, bagay sa, menm nan liv m wè bagay sa, paske m ap sot de lekòl, yo di m Bondye kreye syèl la ak tè a. Mwen gade nan Jan 3 vèsè 6. Sèl la m ap jwenn ey. Ou wè bagay sa ou di m pou m al gade a, menm pou blag, m pa pral gade bagay sa. Fouye je m nan bib, menm pou blag. A pa di m byen estrikte non madanm paske m tande w ap pale m de jan bagay, m p ap kite ale nan lasalin nan pou m ranmase sèl sa w ap pale m de jan sèl sa paske jan sèl la m pa konnen. Anben w ap gen w ap gade nan Jan 3 vèsè 16. Anben m ta swete sa pou ou. Ret ak Jezi mesye. E poutèt sa m vini menm, ou konprann? E pou sa m vini menm. M tande gon ti ekip k ap anmède nou la, m vin pou sa menm, ou konprann? Nou pa gen pwoblèm pou sa, nou pa gen pwoblèm pou sa. Tout bagay ap ranje nòmal, ou konprann? Ou konnen ekip an nou an pi fò patwon. Non, ou pa bezwen pè, ou pa bezwen pè. M pa menm antre, m pa antre paske li kòmanse ta, paske m pral regle kèk bagay la, m ap chita la. Chita la, fèk m ta jwenn kèk ti bagay, kèk ti fanm, ou konprann? Yon bagay, ou konprann? Ou konn tout bagay frè. Ou konprann? M pa bezwen repete tout bagay, ou konnen. Ap fon ti chita pou wè la. E m ba yo pa bay nan pòt la, yo pa Nou pa gen pwoblèm, n ap gentan pale. Epi mwen menm tou m ap rete la. Epi yon dènye jou ankò, ou wè m rankontre w, ou pa dwe mache san kach nen non, bagay sa yo m pa nan bagay sa yo non frè. A ou konnen patwon, ou konnen gen de lè ti tèt la fon ti lwen men. Ok, ok, kòm nou di. Fòk travay. Ok, kòm nou di. Ok. Sa patwon vini la jodi a e pa lage anyen nan men m. Sanble patwon m kòmanse rantre nan razè wi. Epi vle pou tout bagay fèt byen, pa depanse m avè w. Ou konnen lajan k ap dirije lemond kounye a. A kite m poste m bò lari a la pou m wè kisa k ap pase, pouki m poko ap desann lakay la kounye a non, ban m chita bò ti ban sa pou m wè. Jezi w la pou mare avèk pitit la tande frè m si Jezi te bon ou ta gentan rich. Deja rich deja m pa bezwen rich ankò avèk bib sa wap nan menm nan m rich e pawòl Bondye a i nan kèm i nan tout kòm i nan kay mwen ret avèk Jezi. Bonswa zanmi, m wè w chita la m pa konprann non menm depi lòt jou m pa janm wè w. Mwen konnen nèg poze, bro mwen, pa gen menm. A m la, m nan peyi a e ou menm kisa w fè menm bagay sa yo. A ou konnen, m still poze menm, bagay ou konnen, an palan tou menm, m gon nouvo news pou ou menm. Ki nouvèl? Sa k pase dam nan di mwen, sa k pase dam nan? Monchè dam sa m poko konn kòman sa pase men depi granmaten li kòmanse ap banm pwoblèm. Ah ki pwoblèm li baw la? Li pa vle fanm tèt ou osi non paske m wè tèt ou fò ta di tèt chalmay peral sa vre li ta pa vle fanm tèt ou wi men. Wi fò kòmanse a grate bagay la. Bil li kòmanse ap mete devanm bonè bil. Ah monchè si w wè lap baw bil monchè ale nan rivyè men kisa men anmase bil ba li monchè. Bil men traka pwoblèm moun nan poko menm parèt li gen nesesite bagay isi se lajan bon epi devan. An men ou gen patwon frè ou gen patwon ou debouswe menn paske menn medam yo fò yo abiye menn fò yo fre menn. Bon, bon, nèg, pa twouve granmaten, li pa ka kraze ti kanè bank an mwen, non. Ale, men, li ka pale fòt tèt ou, men, ta ka balade tèt chamay ke la, deja, men. Antouka, zanmi, se yon dam m t ap chache. Depi m jwenn li, ou konnen mwen, m ap ranje tout bagay nèg, m ap rete. E ou menm, ki sa k pase? Ou poko rive menm yon ti grès? A, monchè, m pa bezwen, paske, m poko wè. Bon, ou gen lajan pase mwen, m raz, yon nèg ki gen lajan, ki gen fanm, men. Men bat nan vòlè menn pou pa gen pwoblèm, gen se yo di yo pa gen, yo ap vòlò, m pa konn si w nan moun sa yo. Gadon Bondye, gadon gwoson Bondye, gadon Bondye, gadon gwoson Bondye, gadon Bondye, gadon gwoson Bondye. Moun ki pa pran levanjil la, jodi a m ap ban nou levanjil la, paske Bondye, Bondye renmen nou. Bonswa ti gason. Bonswa wi. Bonswa ti gason. M byen wi, e ou menm? M pa pi mal, se paske kisa Ki sa k rele Kris la? M konnen Kris anba tè ye. Èske w aksepte Kris la deja? M poko aksepte Kris non. Paske m pa konnen moun nan k rele Kris la, m konnen Kris se yon nèg chak tan l ap mache vòlò bannann a moun nan lari a. M pa bezwen bagay sa, m pa nan vòlè menn. Oh, ou wè dwèt mwen, ou wè dwèt sa ka vòlè menn. Ou konnen gen bagay ki di vòlè a se tout moun, tout moun se menm pa vle di w vòlè pou sa non. Ou konprann se bon zanman m ou ye. Byen menn, se m ka ba w frè, degaje w menn, met lajan sou fanm nan e tou pou manzè ba w love menn, paske manzè menn, byen resant menn, e wè lòt, paske manzè se sè m epi tou menn, wè lòt. Li pa fè ankò menn e kouzin li li ye, ale pa di se kouzin li menn. Ah misye di m sa e te di m sa se kouzin li. Ah men sa m apre fè la zanmi m ap kite w wi pou fi m apre pi wo a la. Kew bèw. Kò di wap kite m ou t avèm menn. Non monchè m ap kite w chita la toujou m apre bon lè a kot a yon moun ta prale m wè w chita la m vini m wè w. Ok menn men lè wap pale menn pale byen la pafwa wap kite m lan menn m pa sa nan menw non frè paske m pa t avèw. Ayisyen yo deja konprann tout pawòl an men m apre bon anlè a n ap wè yon lòt jou. Wi tout moun konnen se ayisyen ye frè ayisyen rasis nata. Ah men men lage m ale wi men veye w wi pou ki m wè w fè vòdi w chita tris. Lage w frè m lage w sèlman veye jaden moun yo frè m. Oh. Tim la men antoulèka men lage w frè m tèt la tankou tèt chalmay peral wi men. Li bezwen fanm ale wè tètèy fanm nan pa renmen frè la vin pran stil frèm ale alo frè di bonjou li menm la menm. Menn ti manzè k anlè a la menn menn gade mwen wè sanble se li menn m pral ba kou ou pa konprann. Ki soumoun sa ki vin kenbe m la? Li plen soumoun nan la. Oh bebe, kòman w ye? Mwen anfòm. Ki kote w prale la menm? Ah, m ta prale. W ap ale avè m? M ka mache avè w. Apre sa, m sa w regle menm? Anyen menm. Se sa ki bon? Kote sa? Ah, mwen e dòmi m ap fè. M ap fè gwo fòm dòmi menm. Sa l ye? E devan, e devan pou mache pou mwen. Tout bagay anfòm pou ou? Tout bagay byen. M pap ka rive pi lwen non, paske m gon bagay ke m t ap fè, m bliye, m bliye sa m t ap fè, m t ap al kontinye avè w. M panse ke n ap wè m lakay ou, e n ap wè. Ebyen ok, kontinye. Ok, n ap wè ankò. Ebyen ok. Frè, ti frè la frè, li di konsa la, ou rekonèt yon Kris k ap vòlè bannann a moun nan la. Bon, bon. Ou sanble ak plis moun k ap vòlè bannann a moun nan la. Bon, bon, ban m di w yon bagay. Ban m di w yon bagay ankò, madanm. Lòt jou, m al yon kote. M plante yon sèl pye bannann pou wè Jezi k ap prale. M pran wòch, m flanke Jezi kout wòch nan mouda. Kaka soti nan mouda l plòp. Deja se moun fou ye, m ap pale ak moun. Madanm Bella, pye sal. Men pise poko kite w pran pòz levanjil lan. Ey benyen tèt blanch. Pye sal. Jezi renmen w tande ti gason. Dèyè bayi kwen. Ok. Wi. Pa gen pwoblèm. Tèt kabich. Jezi tande. Tounen, tounen mal fini. Ou tande Jezi m nan. M ap mande w matichon pou ti gason sa. Pa ti gason sa mwen sou moun lòt. Ey benyen. Li fout wè moun, on vye madanm li tou sanble ak on machann chabon anba difou, on vye machann disèl mezanmi, ap vin mache anmède moun. Bon m gen m fout l on sèl kout wòch m kase kwa rizib sa. Pran m wi. Lòt jou, demen maten, m ap wè de yon koulin, m byen file pou tout moun ki levanjil nan lari a.